Nou tounen, nou tounen. Men chapit 3 a. Chapit 3 a k rive sou nou la. Nou te wè nan Jòb, nan premye chapit la, nou te wè Satan te mande sonde Jòb. Men se demann Satan sa a Bondye. E nou te wè nan menm chapit sa te gen kalamite tonbe sou Jòb. Konprann? Nan chapit premye a, se sa nou te wè. E nan chapit 2 a, nou te wè Satan tounen dèyè Jòb. E nan fen chapit 2 a, nou te jwenn twa zanmi Jòb yo vin wè l. E kounye a la, nou pral antame chapit 3 a. Chapit 3 a, ki se Jòb plenn sò l bay Bondye. Sa vle di, sa Jòb pral di a la, se son de bagay terib, kote Jòb pral modi jou l te fèt la. Gen anpil moun ki nan sitiyasyon sa a jodi a, kote ke lè nan mizè yo, nan pwoblèm yo, yo pito lanmò, yo chwazi lanmò ke lavi. Sa vle di yo santi si yo ta mouri, ebyen li ta pi bon pou yo. Konprann? Sa vle di se sa Jòb pral rakonte bay Bondye la, li pral di, pale a Bondye nan sans, li pral, Jòb, yo di Jòb pote sò l, plenn sò l bay Bondye. Sa vle di Jòb pral pale a Dye. Men gade pou wè kisa l pral di, e sa l pral di a, gade pou wè si pa gen moun nan sitiyasyon sa a jodi a, k ap di menm bagay la. Kote ke moun nan nan prizon, moun nan lopital, l ap soufri, li pa ka refè, li pa ka mouri. Ebyen moun sa a vrèman nan yon sitiyasyon difisil. E nou kwè pasaj sa a, se pou ou. Se menm bagay sa w ap travèse, men gen yon solisyon apa de tout. Pa janm bliye sa. Menm lè w wè tout bagay difisil, men gen yon dènye rekou. Dènye rekou a se Dye. Men Dye gen mo pa l pou l di. Men Jòb pral di mo pa l. Jòb pral plase mo pa l. Menm jan ou menm jodi a, menm jan mwen menm jodi a, nan sitiyasyon difisil m ye, kote ke m nan yon sitiyasyon m pa wè rezon k fè m ladan l. Se pa mwen k chwazi ladan l. Konprann? Men poutan, m ap sibi l. Enben, se sa k fè Jòb pral pale konsa a Bondye, li pral pote sò l bay Bondye. Ou pral tande, ou pral analize, e ou pral wè sa l di a. E pandan l ap di l la, w ap retwouve w ladan l si w nan sitiyasyon an. W ap retwouve w ladan l si w nan yon pwoblèm, kote ke ou pa wè sa k mete w ladan l, e ou pa wè sa k pral mete w deyò ladan l. Men m gentan fè w konnen asirans la la, Jezi. Li te mouri nan plas ou, li te pran plas ou, li te siyen kontra papa l pou l ba w lavi. E l di l p ap kite okenn nan sa l bay lavi yo peri. Men, ou gen yon moun ki ka ede w nan sitiyasyon w ye a. Ou gen yon moun ki vle ede w, ki te gentan prepare yon wout pou ou, pou w ka soti nan sa w ye a. Il sifi ke w fè l konfyans. Se sa k fè n ap fè etid sa yo, n ap fè de kòmantè, n ap bay de konsèy, n ap pwopoze de konsèy. E konsa tou ou menm ou ka ou fòtifye w nan sitiyasyon w ye a, nan wout ou ye a, nan dezè w ye a. Enben ou ka toujou fòtifye w, reprann kouraj, paske tou nè pa fini. Avèk Dye, tou nè jamè fini. Sa vle di, ou gen yon asirans ki si, avèk Bondye ou kapab toujou gen espwa. L ap toujou voye yon moun sou wout ou pou ede w. Enben se konsa nou pral gade Jòb Plenn sò l bay Bondye. Se tit twazyèm chapit la sa ke nou prale li pou ou e kòmante e fè kèk ti pawòl. Kote ke ou nan sitiyasyon an, se vre, men Bondye li menm li gen mo pa l pou l di nan sitiyasyon pa w la. Se vre ou gen dwa pale nan foli ou, nan tèt chaje ou, nan presipitasyon w ap pale, men pran yon ti tan pou w kite Bondye pale. Fè yon silans nan ou menm. Kounye a li menm pou l pale avè w, pou l di w kisa l vle, kisa l chwazi, kòman e kòman. Si l vle wi, paske ou pa ka fòse l pale. Konprann? Ke Bondye kapab pèmèt nou konprann travay sa. Kote ke Labib la la wi, se pa anyen m ap mete, m p ap retire anyen. M ap ba ou l jan ke l ye nan Labib la. Men renouvle w, panse avè l pou w wè nan sitiyasyon w ye a. Èske se pa konsa Jòb te ye? Men ki solisyon Jòb te jwenn? Enben jodi a, si Jòb te ka jwenn yon solisyon, men w ka jwenn youn tou. Pa gen anyen ki enposib, toujou menm Bondye a. Toujou menm lafwa, menm konfyans la, depi ou met konfyans ou nan Bondye e an Jezikri, ou gen lavi ki pap janm fini an. Depi w aksepte l, li ka fè wout avè w. Menm lè w pa aksepte l, depi w kwè nan li, l ap vin mete w deyò. L ap mande w pou w antre alabaz, antre nan pak la, antre anba kontwòl li. Se vre, depi w rele l, l ap vini. Men se pa tout lè fwa l rele w. Gen de pozisyon w rele l, l ap di w l pa la. Li ka antre tout kote l vle, men e pa tout kote li demere. Li pa demere tout kote. Men l gen pouvwa pou l pran w tout kote w ye. Ebyen nou pral li pasaj sa. Mete zòrèy w alekout e pou w kapab beni de pasaj la e pou Bondye kapab fè wout atravè nanm ou, atravè kè w, atravè pwoblèm ke w ye a. Pou Bondye kapab travèse w, pase avè w. Se vre ou koupab, se vre ou pa koupab. Tout anba kontwòl Bondye. E nou pral li pasaj sa pou ou. N ap mande w swiv avèk anpil atansyon. Ebyen men nou, Jòb chapit 3, Jòb plenn sò l bay Bondye. Tande byen wi sa k pral di a. Tande byen. Pran san w pou tande. Se vre ou pa gen, petèt gen anpil moun ki pa gen Bib kreyòl la pou l li l an kreyòl. Li gen fransè, li gen anglè, li gen espanyòl. Men kreyòl la se yon bagay eksepsyonèl. Se lang nou. Tande l byen. Jòb plenn sò l bay Bondye. Bout pou bout, Jòb louvri bouch li. Li pran madichonnen jou l te fèt la. Bout pou bout, Jòb louvri bouch li, li pran madichonnen jou l te fèt la. Èske se nòmal? M pa konnen. Sa di se pa nòmal. Men gen de sitiyasyon w ye, w ap fè l jan w pa konnen. Li di konsa, men sa Jòb te di, Se pou Bondye efase jou m te fèt la. Manman! Se pou l efase jou lannuit m te kòmanse devlope nan vant manman m nan. Manman! Fè jou sa a tounen fènwa. Mezanmi! Mande Bondye pou fè jou sa a tounen fènwa. Kote w chita anwo a, pa janm sonje jou sa a ankò. Pa janm kite limyè solèy klere l. Mezanmi! Men pawòl Jòb ap di a Bondye. L ap di Bondye, l ap plenn sò l bay Bondye, men sa l ap di. Se pou fènwa anvayi jou sa a. Se pou nyaj kouvri l nèt. Se pou lonbraj lanmò bouche l nèt. Tèt chaje. Lannuit sa a, se pou fènwa pran l pou li nèt. Se pou l disparèt nèt nan lane a pou yo pa janm konte l nan almanak ankò. Mezanmi. Se pou jou lannuit sa a fè cheve nan tèt mwen kanpe. E kòmsi yo ta di an kreyòl, cheve nan tèt mwen tresayi. Jou sa a, depi w site jou sa a, se pou cheve nan tèt li ta kanpe. Yo menm ki konn kijan pou yo eksite Levyatan. Konprann? L ap pale de chòche yo. Se pou chòche yo bay jou lannuit sa a madichon. Ou tande bagay, mezanmi. Yo menm ki konn kijan pou yo eksite Levyatan an. Pa kite gwo zetwal douvanjou a klere jou sa. De ki jou l ap pale la, mesye dam? De jou l te fèt la, wi. De jou l te fèt la l ap pale la, wi. Di piga kite zetwal douvanjou klere jou sa. Pa janm fè bajou kase pou li. Pou l pa janm wè solèy leve. Jou l te fèt la. Se sa k fè, m ap tou di nou sa, lè w an difikilte, lè w nan pwoblèm, veye byen pawòl k ap soti nan bouch ou. Paske lè w an kòlè, lè bagay la rèd pou w ka di sa w vle. Men lè w antre nan silans ou, antre, kounye a ou pral gen pwoblèm a sa w te di a. E ou p ap ka kouri dèyè l, ou p ap ka efase l, ou p ap ka retire l. Menm lè w ta fè yon voice, ou elimine voice la, l ap rete nan memwa tout moun ki te gentan li l, tout moun ki te gentan tande l. Ok? Sa vle di prete atansyon anpil ak sa ke n ap di. Paske n ap fin di l, nou p ap ka efase l ankò. Paske li pa t enpòtan, li pa t enpoze m soti nan vant manman m. Paske li pa t enpoze m soti nan vant manman m. Li pa t egzante m tout soufrans sa yo. Men rezon k fè l ap di sa a wi. Li pa t egzante m tout soufrans sa yo. Sa vle di si tout soufrans sa yo ka vini, Bondye pa egzante l li, se a Bondye l ap pale. Li di, ou pa egzante m tout soufrans sa yo. Poukisa mwen pa mouri depi nan vant manman m? Poukisa mwen pa t mouri depi nan vant manman m? Mezanmi, se yon kesyon Jòb poze wi. Jòb poze, a Bondye l ap pale. Li di, poukisa mwen pa t mouri depi nan vant manman m? Sa fè youn. Poukisa mwen pa tou mouri nan pasaj? Kite sa. Poukisa nan pasaj li pa tou mouri epi l kite sa? Poukisa mwen te jwenn yon manman ki pran m sou jenou m, ki sou jenou li, epi ki ban m tete? Poukisa? Si m te mouri atò konsa, mwen pa ta nan tout lapenn sa a. Mwen ta kouche yon kote ap dòmi ak kè poze, ansanm ak wa yo, ak gwo chèf yo, ki fè pa bati gwo tonm pou yo nan mitan dezè. Mwen ta kouche ap dòmi ansanm ak chèf ki te gen kay yo plen lò ak ajan. Ou ankò, mwen ta tankou yon timoun ki fèt anvan tèm, tankou timoun ki fèt tou mouri. Kote yo ye anba tè a, mechan yo sispann bay kò yo mouvman. Anba tè a, sa ki bouke travay ap poze kò yo. Anba tè a, tout prizonye gen kè poze. Yo p ap tande vwa majò prizon an nan zòrèy yo. Wè tout analiz Jòb ap fè. Èske n tande? Sa di se analiz Jòb ap fè, l santi gen yon lye k pi bon ke pozisyon l ye a. Paske l nan yon mizè atwòs, tout zanmi l chita ap gade l, pa janm di l yon mo. Nèg yo te di, w a sonje sa k te di nan premye chapit yo, yo di nèg yo chita yo fè 7 jou, 7 nwit chita bò misye, yo pa janm di anyen. Èske se vre? Èske se konsa l te ye? M pa konnen, n al li nan chapit 2 a, n ap jwenn li konbyen jou nèg yo te fè. Ok? Nèg yo te fè anpil jou chita kot misye, yo di yo t ap gade misye. Yo t ap gade l, yo pa t di anyen. Konprann? Yo pa t di anyen. Sèlman, yo t ap swiv misye. Men lè sa a, se lè sa a Jòb kòmanse pale a Bondye. Li pa t adrese l a moun avan. Anpil fwa nou gen pwoblèm, nou adrese nou a moun. A moun. Moun nan k toujou prè pou jije w, toujou prè pou kondane w. L merite sa, e sa l fè l ap peye. Wi, se konsa nou toujou di. Mwen, m toujou di sa. Lòt toujou di sa. Se nou menm, se lòm. Men anpil lè fwa nou adrese nou a lòm, e poutan se lòm ankò k ap kondane nou. Men Jòb te fè yon bon chwa. Sa di, Jòb te chwazi yon direksyon ki nob. Li chwazi direksyon Bondye pou l pale a Bondye. Malgre sa l di yo vrèman eksepsyonèl, men l te chwazi yon bòn direksyon, li te pati pou l te pale ak Bondye. Sa vle di li t ap rakonte sò l. Li t ap di Bondye, poukisa, poukisa, poukisa? Konprann? Sa vle di li te vle chita ak gwo chèf yo pou l fè yon seri de bagay. Men, men sa l te di an dènye anvan nou kontinye, chapit 10, vèsè 18 la, li di anba tè a, tout prizonye gen kè poze. Sa di menm prizonye k anba tè gen kè poze. Sa k pase? Yo p ap tande vwa majò prizon an nan zòrèy yo. Anpil fwa, frè m, depi w tande vwa majò prizon sa a, ou ebranle, paske tèlman nèg sa yo konn move, tèlman nèg sa yo efreyan. Ebyen, di non, lè w anba tè, ou pa gen pwoblèm sa ankò. Anba tè a, se menm bagay pou gran nèg kou malere. Sa di wè? Sa di pa gen klas sosyal anba tè a. Se menm bagay pou gran nèg, se menm bagay pou malere. Ata esklav pa gen mèt ankò. Sa di kèlkeswa w te esklav depi w mouri, enben, ou pa gen mèt ankò. Men nou konnen nan peyi nou l diferan. Paske gen de lè w mouri ou pa mouri vle, se lè sa ou gen mèt. Tèt chaje. Sa di istwa peyi nou, nou konnen bagay sa ekstraòdinè. Bondye sèlman ki konnen. Poukisa Bondye, ou kite moun ki nan mizè ap viv? Sa e kesyon Jòb ap poze Bondye. Paske Jòb nan mizè, l ap pale pou moun ki nan mizè. Li di, poukisa Bondye, ou kite moun ki nan mizè ap viv? Poukisa ou bay moun ki nan gwo lapenn lavi? Y ap tann lanmò konsa, men lanmò pa vini. Yo ta pito lanmò pase nenpòt gwo richès. Yo pa gen kè kontan. Toutotan yo pa mouri, toutotan yo pa ale anba tè. Sa di yo pa gen kè kontan. Yo pa konn sa pou yo fè. Bondye sènen yo kote yo pase. Tande sa l di? Bondye k sènen yo. Fò ta di l te konnen. Gen de lè e Bondye k sènen w. Sa fè gen kèk sitiyasyon, ou mèt chèche èd adwat, ou p ap jwenn. Ou mèt chèche agoch, ou p ap jwenn. Ou mèt chèche devan, dèyè, ou p ap jwenn. Se anlè wi pou leve tèt ou. Se zye w pou leve wi. Je lève mes yeux vers les montagnes wi. Ah, d'où me viendra le secours? Enben, sekou a se de Bondye l ap soti. Enben, misye di w konsa, yo pa konn sa pou yo fè, Bondye sènen yo kote yo pase. Wè, misye konprann sa l ap di a. Paske te nan sitiyasyon, e se pa moun ki mete w ladan l, se Bondye ki kite w ladan l. Se Bondye ki mete w ladan l, san w pa menm konnen si se li ki mete w. Anpil dè fwa, se fòme l ap fòme w. Anpil dè fwa, se pasyans ou l ap egize. Anpil dè fwa, se lafwa w l ap balanse. Anpil dè fwa, se asirans l ap fè w gen plis. Se swa w kwè nan l oubyen w pa kwè. E si w kwè, w ap kontinye kwè plis. Sa di anpil dè fwa Bondye ap fè de bagay nan lavi nou, nou pa konnen. E sa k fè yo toujou di egzanp sa a pou lò a pi briye, enben l ap pran plis dife. Enben jodi a lè w nan yon sitiyasyon tèlman difisil, enben ou mèt konnen Bondye gen yon gwo pakou l pral fè avè w. Konprann? Bondye gen yon gwo pakou l pral fè avè w. Ann ale, li di, yo pa konn sa pou yo fè, Bondye sènen yo kote yo pase. Mwen pa ka manje, se plenn m ap plenn, m ap soufri, dlo nan je m tankou larivyè k ap koule. Gen de lè frè m dlo ap koule nan je w, ou pa konn sa k fè dlo ap koule nan je w. M sonje yon lè m te nan yon sèvis, epi kote ke n ap priye, epi m rete konsa m ap kriye, m ap kriye, m ap fè gwo rèl. Lè tout moun mande m sa m gen, m di m pa konn sa m genyen. M pa t konn, m pa t wè m te gen anyen, men sèlman m pa ka kenbe lam nan, m pa ka kenbe dlo a, m ap kriye. Anpil dè fwa nou bezwen kriye devan Bondye, se pa fòse w ap fòse kriye non, men gen de sitiyasyon w ye, Bondye pase pa sa pou l dechaje w, pou l retire tout bagay ki anndan w. Anpil dè fwa, kriye a se pa yon bon bagay nan yon sans, kò nou ta ka konprann, men se yon bann bagay ki anndan w ke w ap mete deyò, gen yon bann erè, gen yon bann fot ou te fè. Konprann? Kriye a gen anpil travay li fè, nou pa ka esplike sa. Men misye di, se dlo k ap koule nan je l, tankou larivyè dlo ap koule nan je l. Sa m pè rive m nan, se li k ap rive m. Men sa Jòb te reyalize. E vrèman, Jòb te pridan. Jòb di sa l te pè k pou rive l la, men l di se li k pou rive l. E kòmsi, Ou konnen gen yon malè k ap tann ou tèl kote, ou gentan fè planifikasyon, ou fè previzyon, ou fè tout preparasyon nesesè pou malè sa a pa rive atenn ou. Men sa k pase, se li k atenn Jòb. Pa bliye, nan premye chapit la, yo di w chak fwa pitit Jòb yo fin reyini, yo fin fè fèt, chak semèn, chak wikenn, yo toujou fè fèt, yo te gen anpil timoun, sèt gason, twa fi, 10 timoun antou. Ebyen, mezanmi, m di nou, si m fè yon erè, eskize m, n ap pral nan liv Jòb la, n ap wè sa, paske se pa tout lè fò w sonje bagay yo egzak, men kanmenm, nou di yo. A di si m fè erè, pa paske mwen vle fè l. Ou konprann, m ka toujou fè erè, men sitou ke nou menm n ap jistifye. Si gon bagay pase mal, toujou, toujou rektifye sa. Pa kite anyen k pa bon pase. Paske li p ap bon. Lè yon moun pran l, l ap pran l mal, li gen dwa pral remèt li mal, se sa k pi mal la, l pral ansenye l mal. Ou konprann? Ok. Lè w nan sitiyasyon difisil konsa, ou konprann, bagay yo konn parèt dwòl. Li di se sa l pa vle, se li k se sa k rive l. Jòb, lè timoun li fè fèt, epi l pran yo, li fon, li prezante yon ofrann pou yo nan maten. Li di Bondye, si yo te di yon bagay nan fèt la ke yo pa t dwe di, si yo te fè yon bagay nan fèt la yo pa t dwe fè, m mande w padon pou yo. Wè jan yon nèg pridan. E sa k fè Jòb nan sitiyasyon l pale konsa? Paske l wè l te twò pridan. Mwen, sa k m ap esplike nou, kèlkeswa pridans ou, kèlkeswa jan w mennen kò w, ou se yon pechè, frè m. Ou se yon pechè. Anpil lè fwa, nou, kòman m ta di sa? Ki mo m ta itilize la? Nou, oh, Bondye, m pa jwenn mo a. Anpil lè fwa nou pran yon pastè pou Dye. Lè pastè a fè yon erè, nou, nan sans, nou pantan, li pa t dwe fè erè sa, li pa t, wi, li pa t dwe fè l. Men pa bliye pastè a se yon moun li ye. Se nou k mete l nan yon dimansyon l pa ye. M sonje yon lè m konn ap fè travay pou Bondye, lè w ap fè travay souvan, Bondye ba w onksyon, l ba w gras pou sa. Nan fè travay, fè travay, Bondye ap ba w plis onksyon. W ap plis avoye bobo. Epi, pandan m ap travay, pandan m ap pale konsa, m ap preche, m pa t ap preche, men m ap ansenye. M toujou ansenye, m pa janm preche fasil. Epi, pandan m ap ansenye konsa, epi m santi moun yo ban m anpil enpòtans. Paske lè w wè moun nan fè silans l ap tande w, ou santi gen yon bagay enpòtan l ap jwenn. Pandan sa, pandan m wè yo ban m anpil enpòtans nan jan yo ap tande m nan, m pral kase bagay la nan men yo. Paske m konnen se moun m ye, paske jan, nan nivo yo vle mete m nan, m pa ladan l. Ou wè sa m di w la? Anpil lè fwa, yon moun ap leve w wo, ou panse l bon pou ou, li pa bon pou ou. Epi pandan y ap, m ap pale, sa m ap di a vrèman enpòtan. Yo retwouve, yo santi yo beni, yo santi yo twouve. Lè sa yo pran m pou yon moun ki ekstraòdinè. Lè m santi sa, yo pa di m sa, men m santi sa nan silans yo. Epi ou konn sa m fè? M koupe bagay la nan men yo. M di yo, nou wè m ap pale la, m ap bay bèl pawòl, e pa vre? M di, konnen nou pa konn sa m te fè yèswa. Bon, tout je moun leve, tout je moun ouvri. Paske yo, fò m fè yo santi se yon moun ki kanpe devan yo a. Pa paske w ap bay yon pawòl a yon dimansyon. Moun nan kite w, li kite moun nan dèyè. Pastè sa a anfòm, pastè sa a, wi, pastè sa a anfòm. E vre, frè m. Ok. E gras Bondye pou kenbe w. Gen de lè se Bondye ki chwazi kite w tonbe nan yon bagay, wi. Tèlman l wè moun fè w konfyans, tèlman moun ap pale byen de ou, li di sa nan Labib. Li di piga w kite okenn moun ap pale byen de ou. Se konsa li te konn ap pale pou fo pwofèt yo. Y ap fè lwanj pou yo. Enben, lè w rive nan dimansyon sa a, ou kite y ap fè lwanj pou ou, enben, ou ka pran nan cho san w pa konnen. Gen de kote ou ka tonbe, e pa paske ou te ka tonbe, non, e paske Bondye, moun yo mete w nan yon sitiyasyon, si Bondye pa kite w tonbe pou yo wè se yon moun ou ye, li ka rive pi devan l pi mal. Se sa k fè, mwen menm m te fè sa, pandan ke m ap pale moun yo, vrèman, silans y ap tande w. Yo fikse rega yo. M santi yo vrèman konekte a sa m ap di a. Menm jan nèg la te, lè Pyè a Jan t ap antre nan tanp la, tout nèg la fikse rega yo sou, nèg la fikse rega yo sou mesye yo, mesye yo fikse rega yo. Gon kominikasyon fèt, gon bagay ki kominike ant de mesye yo, ant twa mesye yo. Gon bagay nan rega, gon bagay kominike. Ou santi se pa yon bagay senp, paske misye li menm, li santi gon bagay, li gentan ap tann mesye yo pral ba l yon bagay, piske nèg ap prete atansyon avè w, se ke li pral ba w yon bagay, li wè e mande w ap mande. Men poutan bagay la te ale odela de sa. Men se sa mwen menm m te evite, kote ke moun yo te prete atansyon avè m, mwen menm m koupe atansyon an pou m fè yo tounen sou tè. Paske yo pran, gen de lè w ap preche, gen de lè w ap pale de Bondye, yo panse e Bondye w ye. Ou kòmsi ou anndan Bondye. Se vre ou anndan Bondye. Men se ou rete lòm, frè m. Kou w fin preche, si w pa veye kò w, ou poko ap chita. W ap pèdi yon bann, w ap pèdi tout gras ke w te pran. M ap di w yon ti egzanp tou piti. M pa konn ki lè, ki tan, m pa konn si se menm moman m te fè sa, pandan ke m te fin ap pale sou yon chè, m t ap pale de Bondye, m t ap di moun yo, m t ap ansenye moun yo, m t ap fòme moun yo, m pa preche fasil. M pa kwè m janm preche nan vi m. Paske m toujou ansenye, m di, men kòman, men kòman, men kòman. E sa k fè m di moun yo m pa ka fè bri, m pa dwe fè bri. Jan m fonksyone a, m pa kapab. Lè w wè moun ap fè bri, ap preche, ap fè gwo, yo di m, depi m al pale yon kote, yo di, a, predikatè, presaj la te bon wi, men predikatè a pa te elokan. Yo toujou di sa de mwen. Sa di, wè, moun nan renmen lè w fè bri a. Sa k fè kouran sa a, l ap manje anpil moun. Paske depi w ap fè bri, se ke w gen bon pwisans. Ok, frè m. Bòn chans. Enben, mwen menm, m t ap travay, pandan m fin pale, antan m ap fin pale konsa, m fin fè travay la, m ap ansenye, m fini, epi m pa konn si m te priye, m fè yon bagay, epi m pral pase. M pral pase moun k ap dirije a, oubyen moun ki pral tèmine sèvis la. Pandan m annik bagay, m tande yon vwa di m. M pa tande vwa a non, men m santi vwa a pale nan mwen. E pa yon bri m tande non, men vwa a pale nan mwen. Li di m, piga w rete sou chè a. Sa di m fin preche, m pral met ajenou pou m remèsye Bondye, pou m di Bondye mèsi dèske l sèvi m, li fè m pote yon mesaj konsa, yon pawòl konsa. Enben, m ap remèsye l. Epi m santi yon vwa di m, piga w pa rete sou chè a. Mwen, m santi sa dwòl pou fin preche pou pa rete sou chè a. M santi sa dwòl. E mwen ki santi sa dwòl. Men pa bliye, ou gen yon Bondye ki omnisyan. Hein? Sa sa vle di? Bondye ki omnisyan, sa vle di l konn tout bagay. Mwen, m pa konn sa k pral vini. M pa deplase, non. M fin priye, m leve, m chita sou chè a. Epi ou konn sa k pase? Depi w annik fin bay benediksyon, vap. Epi gen yon moun vini l ban m lamen. M p ap di ki moun, men yon pastè. Li vini li ban m lamen. Li di nou beni. Nou beni, frè Paul. Nou beni. Epi m di wi. Mezanmi, depi lè sa a, m santi m dekontwole. E sa k fè m, e sa k fè kòmsi w pèdi prezans Bondye, ou pèdi Sentespri a. Sa k pou rann ou gen lajwa, ou pèdi l. E sa k fè moun pa ka konprann sèvitè Bondye. Woo, m pa vle di tout bagay. M pa vle di tout bagay. M oblije di l. Mwen m toujou konsa. Gen de bagay m konnen, lè w di l li sisite anpil bagay. E pa tout lè w kretyen. Konprann? M ap di sa. E pa tout lè w kretyen. E sa k fè Labib di yon kretyen pa ka peche. Paske sa k fè yon kretyen pa ka peche, paske Kris pa ka peche. Chak fwa w kretyen, se paske Kris nan lavi w. Enben, si Kris nan lavi w, ou pa ka peche. Lè yon moun peche, ou mèt konnen l pa kretyen. Enben, èske w ka konprann sa? M pa konnen si w ap ka konprann li. Men ki sa k pase? Lè ke m santi vwa a di m deplase sou chè a, lè m fin priye a, anvan yo tèmine, anvan yo bay benediksyon, vwa a di m deplase. Mwen menm, m pa fin konprann. Gen de lè ou pa konn si se Bondye k ap pale avè w non, ou konprann? Tèlman w wè sa Bondye di w la, ou pa wè l fè sans. Anpil dè fwa, sa Bondye di nou, nou pa wè l fè sans. E poutan, frè m, fò w lage w nan men Bondye, frè m. Lage w pou ka, paske vwa Bondye pa vwa pa w. Panse Bondye pa panse pa w. Sa l ap di w la, e pa sa k t ap janm nan tèt ou. Konprann? Epi, lè m di w m pa deplase a, epi pastè a vin ban m lamen, li di, nou beni frè Paul. M di wi. E kòmsi se mwen ki te beni l, m pèdi tout gras pa m, moman m ap pale avè w la, m pèdi, m santi m dekontwole. Se lè sa a m konprann rezon k fè Bondye te di m pa rete a. Paske l gentan konnen tout sa m te fè a, m ta pral pèdi l nan yon sèl akseptasyon de moun k ap felisite m, ou preche byen, ou pale byen, ou te ansenye byen, ou te, epi mwen m dakò sa. M di oke, oubyen m di oke pastè. Mwen m di l vag, e poutan, e sa k fè Bondye wè w pa t ap gen yon, kòmsi m ta di w sa, yon disèneman ase elve pou ta gentan fè yon diferans nan sa moun nan di w la. Lè moun nan felisite w dèske w preche byen an, se pa ou k preche byen. Ou konprann? Se pa ou k preche byen, se Sentespri k pase nan ou k fè yon travay. Sèlman l jwenn ou, li jwenn ou prepare, li jwenn ou nan yon dimansyon. E sa k fè lè Bondye ap vin kote w, m toujou di sa. Pa panse pou fè travay Bondye, ou dwe tout tan, tout tan, tout tan, tout tan, espirityèl, espirityèl, non, ou p ap kapab. Menm lè w pran pòz ou konsa, ou p ap kapab. Paske sa k pase, lè Bondye ap desann al kot Moyiz, sa l te di, sa l toujou di Moyiz? Li di Moyiz, m ap vini kote nou. Di pèp la prepare l. Bondye konnen ou p ap ka resevwa l jan ke w ye a. Se sa k fè l mande w toujou prepare w. Paske si w konnen w gen randevou a Dye, prepare w. Konprann? Men l vin yon ti jan dwòl pou e chak lè w gen randevou a Bondye pou prepare w, sa vin yon ti jan dwòl. Konprann? Se la kounye a w pral pa ka jere sa. Se sa k fè, mwen m toujou fè travay Bondye e m toujou kite zòrèy mwen alekout. Paske Bondye gen dwa fin di w fè yon bagay, epi l gen yon ti sipli, l gen yon ti degi, yon ti aksan egi l pral mete. Ou menm, lè l vini, ou pa panse a aksan egi sa. O, Bondye pa t di m sa, Bondye pa t di w sa. E Bondye toujou Bondye, l pale lè l vle. Konprann? Li pale, li gen dwa pa t di w sa. E pa l te di Abraram deplase, kite kay manman w, kite kay papa w. Hein? Kot Abraram te konnen Bondye ta pral avè l? Kounye a ou pral fè lojik, si Bondye di m deplase, li pa di m kote pou m ale. Fò m tann. E vrèman, fò w tann. Si Bondye pale avè w, li di w deplase, ou pa ka deplase tèt cho. Fò w konn kote w prale. Men, tout moun pa gen menm dimansyon dekout. Ou konprann? Tout moun pa gen menm dimansyon pou lè Bondye pale, pou l konnen kòman pou l reyaji. Ou konprann? Epi, lè ke sa pase, m pèdi prezans Bondye konplètman. Men se lè sa m reyalize, men rezon Bondye te fè pou di m deplase a. M te santi vwa fò nan mwen di m deplase, pa ret sou chè a. Ou konprann? Sa vle di gen de bagay nou p ap ka konprann. Mwen m p ap voye, m pa nan okenn tak pou tak a okenn moun k ap sèvi Bondye. Chak moun gen apèl yo, chak moun gen dimansyon yo, chak moun gen fason Bondye sèvi avè yo. Sa k pi rèd la, m ka di la, ka revolisyone anpil moun, gen moun ki pa menm kretyen, ki pa menm konvèti, Bondye ap toujou sèvi avè l. Piske se li l jwenn pou moman an, l ap sèvi avè l. Gen anpil moun k ap di fo pwofèt, fo pwofèt, Bondye ka sèvi a fo pwofèt la. Fo pwofèt la se sèvitè Bondye l ye. Mechan an se sèvitè Bondye l ye. E sa k fè Labib di, lè Bondye ap pwouve yon vwa yon moun, li sèvi a menm mechan an. Anpil lè fwa ou menm, ou se mechan, ou p ap manje nan men l. Oh, oh. E pa Bondye w ap sèvi. Lè w ap sèvi Bondye, frè m, ou se yon lòt moun. W ap fonksyone yon fason, menm ou menm ou pa konn kòman w ap fonksyone. Men m pa mande yon moun al fòse viv yon fòm de vi ke l pa gen dimansyon pou li. Mwen, m nan yon sitiyasyon m t ap fonksyone. Epi, m gen yon bann moun ki zanmi m, konsa tou m gen yon bann moun ki pa zanmi m. Pou ki rezon? M gen dwa pa konnen. Men yon lè, m an sitiyasyon difisil, tankou m pa t twò byen, m te malad. Kiyès m al bay fè soup, m fè labouyi, bannann graje jis tèlman m travay, epi bay m bezwen kèk ti remontan. Kiyès m al bay fè l? M jwenn yon moun. Moun m bay fè l la pa menm konvèti. Tout moun di m, Pòl, al bay entèl fè bagay pou ou, moun sa yo. M di, ki mele m? Si moun nan touye m, biznis pa l, ki pwoblèm ki genyen? Ou konprann? Men sa se nan dimansyon ou ye a ki rann ke ou wè sa pa yon pwoblèm. Gen anpil moun ou mefye. E poutan moun sa, pito w te fè l konfyans ke moun ki avè w anndan legliz la wi. Ou tande sa m di w? Gen anpil moun ou wè ki enmi w, ke w konsidere kòm enmi w. Pito w te fè l konfyans ke moun ki avè w legliz. Paske anpil lè fwa nou tande sa, gen anpil egzanp ayisyen. Kote ke yo di w, lè w konn yon moun se lougawou, ou konn sa pou w fè, lè w ap deplase, ou kite pitit la nan men l. Li pa ka manje l, paske bon, tout moun wè w kite l nan men l, tout moun wè se nan men l li ye. Ou kite l nan men l. Konprann? Sa vle di pou montre w gen teknik fò w genyen. Konprann? Men lè se anba kontwòl Bondye w ye, se bagay ekstraòdinè. Epi m ba l fè bagay la. M pran afè m manje, m pa gen okenn kè sote, okenn anyen, men li pa konvèti. Li pa kretyèn, li pa moun legliz. Men pou moman an se li m te jwenn. M bay fè l, moun legliz ou pa t ka jwenn yo. Anpil lè fwa nou konte sou moun ki bò kote nou an. Epoutan moun ki pi lwen nou ap ban nou pi bon sèvis ke moun ki bò kote nou. Mwen, m sitèlman fè eksperyans, m pa konnen a 20 pousan moun legliz non, men omwen m konnen yo a 5 pousan. Konprann? Sa di m pa bay regle anyen mwen. M si fè sa m gen pou m fè anvè yo e pou yo, yo menm si yo pa fè sa yo gen pou fè a, sa e biznis pa yo. Chak moun gen misyon yo, chak moun gen wòl yo. Ok, Jòb te kanpe pou l di Bondye konsa, dlo t ap koule nan je l tankou larivyè, men sa l te di, sa m pa vle k rive m nan, se li k rive m. Anpil moun, se sa yo pa vle rive yo, se sa k rive yo. Enben, lè w gade, se nan sa Jòb te ye. Sa m pa ta vle wè a, se li ki tonbe sou mwen. Nou anpil fwa, n ap evite yon moun, epoutan moun n ap evite a, li pi fyab, li pi merite konfyans ke moun ki bò kote w. E enmi w le pli souvan pa ka touye w. Le pli souvan, e pa enmi w ki touye w. Le pli souvan, se zanmi w ki touye w. Mwen pè wè sa. A di zanmi w nan konn kote w dòmi, l konn kote w leve, l konn tout bagay, enmi an pa konn anyen. Men kiyès ki pou bay enmi an enfòmasyon? Zanmi w nan. Enben, kiyès ki touye w? Moun ki di men koulèv la, se li ki touye l. Gon sèvitè. Lè la, e pwovèb sa nan Radyo Limyè, nan Limyè Magazin. Lè sa a lepòk, vrèman Limyè Magazin te vrèman anfòm. M kwè CVL 80, 97, 98, nan moman sa yo 98, avèk te gen Wilèn Mil, te gen Wilèn Min, te gen anpil moun, te gen anpil moun, Sony Lama, anpil moun nan Limyè Magazin. Ba la te, emisyon sa te vrèman bèl. Epi lè y ap bay pwovèb sa yo, e di, moun ki di men koulèv la, se li k touye l. Misye di, bon, e moun ki touye l la menm? Sa di, si moun ki di men koulèv la se li ki touye l, bon e moun ki touye l la? E kòmsi moun ki touye l la pa anyen. Paske enfòmasyon se li ki enpòtan. Sa di nan lemond, wè nan tan mond n ap viv kounye a la, bagay ki pi enpòtan se enfòmasyon. Ebyen enfòmasyon an, si l pa soti de yon bòn sous, li ka fè anpil mal. Si l soti nan yon bòn sous, konsa tou, y ap pran moun pou yo pran. Konprann? Pa etone w si gen plis inosan nan prizon ke moun ki koupab. Pa etone w paske se pa, sa pa pral depann de nou, sa pral depann de ki enfòmasyon ke yo jwenn. Anpil lè fwa moun yo prepare yon enfòmasyon. Se konsa yo tande, m tande gon, m tande gon yon ti dam ki nan prizon la. Se, m pa konn sa k alabaz, men se yon bagay ki alabaz, ki pwovoke l. Men bout m konnen m ap di nou, se yon timoun sanble li te avèk mari yon dam, enben mari yon dam nan fè yon aranjman, l fè kidnape ti dam nan. Ti dam nan se bèlsè m, se bèlsè m paske li gen yon frè l. E pa bèlsè m, m pa konnen kòman sa vle di. Li marye, m gen yon sè m ki marye a gran frè l. Sa vle di, nan bagay sa sanble li avèk mari dam nan, men dam nan fè yon konplo, l fè kidnape manzè. Men lè l fè kidnape manzè a, yo vin lage manzè, men sanble nan kouri, nan sove, m pa konn kòman, telefòn tifi a rete. Men kounye a, yo vin fè yon ankèt, Aprè te gon bagay pase yo arete moun yo, epi paske si y ap fè aksyon, yo rive sou yo arete yo, men piske telefòn tifi a te rete nan pozisyon an, li nan jwenn yo nan men, yo jwenn telefòn tifi a nan men moun yo, men kounye a lè yo arete moun yo, kounye a yo mande ki mèt telefòn sa, yo di mèt telefòn nan se li ki chèf, chèf gang nan, se li k ap pase lòd, epi yo pran l met nan prizon. Jiska prizon nan prizon, lòt ti, lòt moun yo lage. Poutan li menm li nan prizon. Sa vle di wè, gen kèk bagay, se enfòmasyon. Sa m ap pale w la wi, enfòmasyon. Si enfòmasyon an pa bòn, enben, rezilta a pa ka bòn. Èske w wè sa m di w la? Se sa k fè fò nou pridan de enfòmasyon yo. Sa di si m pa gen yon enfòmasyon m pa dwe bay. Se sa k fè vrèman, e, patnè ap pale de sa. Gary Pierre Paul Charles. Ou pa ka pa konfime yon enfòmasyon epi w bay li. Moun yo se plezi yo sou nèt la. Yo bezwen fè view. Yo lage nenpòt sa yo jwenn. Mwen m panse gen yon lè bagay sa pral frennen paske ou pa ka lage nenpòt bagay sou yon moun. Èske w jistifye l? E menm lè w ta jistifye l se vrè, men ki avantaj w ap tire lè w lage l la? Ou konprann? E sa k fè yon bann moun ap repwoche m. Yo di m, ah chèn ou an bèl, li te ka mache, men ou pa bay bagay funny, ou pa bay tripotay, se bagay sa pou bay. M di non, se pa misyon m sa, se pa wòl mwen. Mwen m se plis fòmasyon m fè, se pa nouvèl m ap bay pou m fè hit. Lè w tande yo ap site non seri de nèg, lè sa depi yo wè w lanse yon bagay de tèl nèg, ou pa wè videyo, majorite videyo, yo di w tèl bagay fèt. Epi lè w al gade, lè w gade ou pa wè anyen de sa yo di a. Men kòman yo mande m pou m fè, pou m ka pwogrese. M di enben, nou mèt kite m mache jan m ap mache a. Moun ki konsyan de travay mwen, depi l rive sou li, l ap wè se yon lòt travay. Sa vle di m pa ka gad tout sa moun ap fè pou m fè l tou. Men m ap fè yon bagay orijinal, yon bagay ke mwen gen manda pou m fè, m santi li nesesè pou m fè. Paske si w ap di yon bagay, bagay la pa pral itil okenn kote. Poukisa w ap di l? M pa wè rezon an. Ou konprann? Se sa k fè, sa m ap fè a la, gen yon bann moun ki gentan ap ekri m, k ap di m, sa yo fèt deja. Wi, yo fèt deja. Ebyen, m ap fè travay sa a. Paske gen moun ki pa ko janm tande yon seri de pawòl. Ou konprann? Jòb t ap di, sa l pa vle k rive l, se li k rive l. Sa l pa ta vle wè a, se li k tonbe sou li. Li di, kè m pa poze. Jòb te di Bondye sa. Li di Bondye, kè m pa poze. Paske sa m pa vle rive m nan, se li k rive m. Sa m pa t travay pou li a, se li m ap rekòlte. Paske lè timoun mwen yo te fè yon bagay, lè timoun yo t ap fè fèt, yo t ap fè yon seri de bagay, m te toujou mande padon pou yo. M te toujou mande w, si yo fè yon bagay ki pa bon, padone yo. Paske m toujou prevwa gen malè k ap tonbe sou moun ki fè sa k mal. Sa k fè jodi a, l enpòtan pou n mande padon. Remèsiman trè enpòtan. E sa k fè m di nou tou, moman sa a se yon moman kote tout moun byen a moun. Men tout sa yo te fè w pou ane a, tout la. Malgre nèg a pran pòz l ap bwè avè w, l ap manje avè w, li p ap bliye sa w te fè l la. E sa w te fè l la, l la. Fò w mande l eskiz, fò w mande l, monchè, m konsyan, jan m te reyaji a pa t bon non. Ou wè depi w fè sa, kè moun nan lache avè w konplètman. Lè sa w mare moun nan, ou mare tèt ou tou. E nenpòt malè ka rive w paske w mete moun nan nan yon kondisyon kote ke l mare w nan kè l. E bagay la vin konplike. E sa k fè bagay la konplike konsa. Men si w fè yon tò, di, a monchè, m te fè w tèl bagay, m konnen li pa t bon. Ok frè m, sorry, sorry. Wi, n ap antann nou. Se vre bagay la p ap efase. Men monchè nèg ap soulaje, l ap wè w konsyan de mal ou te fè l la, malgre w pa ka efase l, men ou te konsyan. Konprann? Men se sa k ap rive Jòb la. Jòb di, monchè, sa m pa t vle rive m, se li k rive m. Sa m pa t vle wè, se li m ap wè. Konprann? Li di, misye di, kè m pa poze, Bondye. Tèt mwen pa la. Tèt mwen pa la. Gen anpil moun la tèt yo pa la wi. Mwen m ap fè yon etid. M ap fè yon etid. M ap fè yon, e pa yon etid sèlman non, m ap fè yon analiz. E pa yon analiz sèlman non, m ap fè yon, mezanmi, vrèman mo yo pa janm vle vini non frè m. Tèlman mo sa yo lwen. Yo pa sèvi avè yo lontan, sa di lè w ap fè apèl avè l, al lwen. Distans pou l vini an l ap pran yon ti tan. Konprann? Wè m poko ka jwenn li toujou non. Wouy, m pa jwenn li, m pa jwenn li, m pa jwenn li. L ap pase nan lespri m, li la men m pa vrè jwenn bon mo a pou m di. E kòmsi, lè w ap analize yon. E kòmsi lè w ap analize yon bagay, w ap chèche konprann bagay la, men w pa ka fin konprann li nèt, ou pa kapab. Konprann? Sa k fè sa? Paske gen yon bagay pou dekouvri. Gade, men sa m vle di a. M pral di l, paske m pa jwenn mo a vrèman. Ou ekri yon moun, ou di l, pa egzanp, m ap ba w egzanp senp, kote ke ou ekri moun nan, di a, pou enskri nan tèl bagay, men sa w ap bezwen. W ap bezwen, se swa, m ap ba w li klè pou w ka konprann. Se swa w ap bezwen paspò, se swa w ap bezwen sin ou, sin oubyen kat elektoral, oubyen w ap bezwen paspò pou enskri nan tèl bagay. Se sa m di moun nan, avèk yon bann lòt pawòl. Konn kisa moun nan ekri m, li di? Li di m, o bon m pa gen paspò, kòman m ap fè enskri? Èske w konprann? Ou di moun nan w ap bezwen sin, ki se kat idantifikasyon nasyonal, yo rele kat dèmalòg la, enben, oubyen paspò. Wè, kounye a moun yo pèdi sans mo yo. Si w di l youn ou lòt, kounye a li pa ka di w kòm repons, o, m pa gen paspò. Yo pa di w fò w gen paspò. Yo di w se swa w gen paspò oubyen w genyen kat elektoral. Mezanmi, m twouve anpil moun, sou 5 moun, 4 fè m sa. Ou di l men sa w ap bezwen pou enskri nan tèl bagay, li di w, o, m pa gen paspò. Men yo pa di w èske w gen paspò, yo di w w ap bezwen paspò oubyen sin. Men sa m ap di w la, e wè sa, e Jòb ki di sa. E Jòb ki fè m vin sou dosye sa. Jòb di kè m pa poze, tèt mwen pa la. Fò nou konsyan tèt nou pa la. Konprann? Fò nou konsyan sa, tèt nou pa la. Fò n chita pou n reprann nou, pran ti tan pou n reprann nou. Ou pa wè lè w sou chòk, lè w sou chòk, tèt ou pa la. Konprann? Ou p ap sonje sa w te di, ou p ap sonje kote w te mete yon bagay, tèt ou pa la, ou sou chòk. Men pran ti tan, pran ti tan. Konprann? Jòb te di kè m pa poze, tèt mwen pa la. Mwen pa ka dòmi. Se soti nan ka, tonbe nan ka. Tande Jòb, Jòb soti nan ka, li tonbe nan ka. W a sonje gen 4 vwayaj, 4 moun kouri di, tèl bagay pase, tèl bagay pase, tèl bagay pase, tèl bagay pase. Sa vle di se soti nan ka, tonbe nan ka. Nan sitiyasyon nou ye la, èske nou pa wè se konsa nou ye? Nou sot nan ka sa, nou tonbe nan ka sa. Nou sot nan tèl kategori de moun, nou tonbe nan tèl kategori. Nou sot nan sa, nou di sa pa t bon ditou. Nou tonbe nan youn, nou di sa miyò, lè n gade l vin pi mal. De jou an jou bagay yo ap pi mal. Enben se sa. Jòb nan sitiyasyon difisil li, li te plenn bay Bondye. Se konsa Jòb te pale bay Bondye. Te modi jou l te fèt la. Li di Bondye, pito jou sa pa t egziste. Poukisa yo pa t madichonnen jou sa? Poukisa lè l t ap soti nan vant manman l, li pa t tou mouri? Li pa t janm wè jou? Men kòman l t ap pale? Epi l rive nan dènye, l di sa l pa t vle rive l, se li k rive l. Konprann? Sa l pa vle manyen a men l, a pye l, touche a pye l, se a men l li pran l. Konprann? Men se sa l t ap di, men l rive yon kote, l di, kè m pa poze. Li di, kè m pa poze. Tèt mwen pa la. Jodi a la, èske kè nou poze? Hein? Èske tèt nou la? Li di, kè l pa poze, kè m pa poze, tèt mwen pa la. Wè, Jòb konsyan. Jodi a la, èske se pa sa pou m ta di e pou m al chèche konnen rezon pou m al mete m an pozisyon de silans pou m ka resevwa nan Bondye kèk bagay? Paske si kè m pa poze, tèt mwen pa la, sa m ka deside la? M pa ka deside anyen. Enben nou mande ke tout moun tande pawòl sa yo, analize yo, chèche konprann yo. Jòb te nan yon sitiyasyon vrèman difisil, kote l di l pa merite sa k ap rive l la. Jodi a gen anpil moun ki ka di sa. Gen anpil moun ki nan prizon ki ka di sa. Gen anpil moun ki lopital ki ka di sa. Men Bondye konnen. Ke Bondye fè wout avè w. Sèlman konsyan. Fini plenn ou an bay Jòb. W ap plenn bay Dye, men fini n konsa. Menm jan a Jòb. Konprann? Fini n konsa. Sa m pa vle k rive m nan papa, se li k rive m. Sa m pa vle wè a, se li k tonbe sou mwen. Men sa pou w di a k pi enpòtan, di Bondye, tanpri, fè m gras, paske kè m pa poze. Tèt mwen pa la. Mwen pa ka dòmi. Se soti nan ka, tonbe nan ka. Papa, di yon mo. Li enpòtan pou w fè priyè sa. konprann. Paske m di w vrèman priyè yo, se pa long pou l long. Se analize pwoblèm ou an epi pote l ba Bondye. Di Bondye, kè m pa poze. Papa, ede m, ban m kè poze. Tèt mwen pa la. Papa, met tèt mwen nan plas li. Fè m gras. Ban m bon sans mwen. Anpil lè fwa m pa gen bon sans. Mwen pa ka dòmi. Enben se twoub, se konfizyon ki fè w pa ka dòmi. Twòp bagay divèjant nan tèt ou. Twòp bagay de direksyon diferan. Se soti nan ka, tonbe nan ka. Konbyen moun la ki soti nan yon ka, epi l tonbe nan yon lòt? Konbyen moun nan nou ki soti nan sa, tonbe nan sa? Gen de moun menm ki poko soti nan sa, yon lòt gentan ap prepare. Yon sèl solisyon w genyen, se vire, vire, tounen rega w vè Dye. Tounen rega w vè Jezi. Paske Jezi te gentan fè pwovizyon pou tout sa w wè k ap rive w yo. E m kwè ke l ap aji pou ou. Ke Bondye beni nou.